E pa kwizin nou ye, kwizin, pa kite kay la. E apre li m kou. Epi ba Jonas sispèk la, ki bò li sispèk la? Èske w tande m? Panse ti manti sa la Jonas pral pran ladan l? Dayè la wè w antre la w fè kè m kontan, m pase yon ti plezi m fin pran la tou. Pandan Jonas la? Sa fè n ap lòk pòt la epi nou. Jan m di w la, kite la pou mwen tande tanpri. Èske w tande m? Jan m alèz nan kay sa m pa ka kite kay. Nan. Epi sa k pran misye la pou l gentan fè yon semèn la? Epi misye ap enpeche m pran ti plezi m la. Epi m kite kay. Jan m alèz nan kay sa la Jezi pou m kite kay. Kay la fou wi. Yo, sonje dènyèman an menm. Yon bon konsèy pou bay madanm ou ta renmen pou bay madanm ou nan. Si m pa t gentan jere madanm mwen, madanm mwen te ka kite mwen pou bagay sa yo. Tan pran ti plezi menn, al nan pisin, fè ti wotè menn. T ap jwi lajan w. Sa oblije menn, paske si m pa fè l pou li, yon lòt moun ap fè l. Antouka, mwen m ka konprann. Sa pa janm di m anyen non, man. Fin jere tout se lòt jan madanm mwen an. Monchè, an palan de bagay lanmou sa w ap di m nan, e tan sa baz. Ou konnen mwen menm, e pifò bagay nan antrepriz la se sou mwen yo tonbe, ou konprann? Sa vle fè pafwa se pa tan m pa t ka anvi bay madanm mwen. Ou konprann? Paske mwen renmen madanm mwen anpil. Men m oblije, ou konprann? Paske imajine w, m ta di ok, m ap ret lakay la, m fè yon semèn, m ap byen pase ak madanm mwen, bagay sa yo. Epi, boum, yo kanpe m nan travay. Kounya la m pral vin sèlman rete asosye ansanm avè w, e w konnen ti pousantaj w ap ban mwen an, li p ap kapab. Ou konprann? An palan de pousantaj tou, ou poko di m non sa k pase, sa k tonbe menm? Monchè, se nèg Mercedes yo ki te ekri m. Mercedes Benz yo. Sa k pase? N ap fè yon biznis avè yo? Yo bezwen fè yon alye ansanm avèk antrepriz la menm. So, m te gen pou m te pale ansanm sa ansanm avè w. Men, pousantaj nèg yo bezwen an, m p ap kapab. Konbyen yo mande w la? Yo mande gwo 30 pousan. Men an reyalite menm, ou konnen Lamborghini yo nèg yo plis ap chache nan moman an. Fòk avanse sou sa. Si yo desann pousantaj la, ok, m pa gen pwoblèm. Men 30 pousan twòp. Men èske ou panse si m fè 2 alyans lan, p ap gen pwoblèm? Li p ap pwoblèm paske se plis machin k ap antre, se plis kliyan n ap jwenn tou. Lè n gen plis mak nan antrepriz la, konsa m panse ke plis kliyan ap vini epi n ap jwenn moun k ap vin ka premye mak machin yo vle a. Monchè fò m ta panse sou sa. Panse sou sa. Sa vle di nan 30 pousan, pousantaj pa m nan p ap desann. Li pa ka desann. Se sa k fè m p ap dakò 30 pousan an e lòt moun yo pa renmen an. Kòman m ap jere sa? Sa k pase menm? M la wi kouzen. Bon, m wè nou t ap pale de Lamborghini, lòt mak machin. Men pou mwen, m wè Toyota t ap pi bon. Suzuki, m wè yo t ap pi enteresan. Ou pa konprann? Paske yo vann plis. Wi Toyota yo menn jodi a menn e sak fè nou pa tèlman baze sou yo paske yo pa gen tout avantaj ni Suzuki yo tou. Bon antouka kouzen si e te mwen ou menm m tap pran konsèy la paske m plis wè Toyota Suzuki yo plis nan lari a ke sa nap di Lamborghini bay Mercedes bagay sa yo bagay sa yo m pa wè yo fasil si m wè Toyota plis mwen m tap pran konsèy la kouzen. Pa gen pwoblèm Pablo. N ap pran konsèy la dakò. Ou mèt antre wi menn. Ah m mèt antre? Yeah, yeah, antre, antre. Ben ok. Lòt semèn nan n ap gon Toyota kanmenm nan. Yo, sa vle, misye kouzen w menm? Kouzen madanm mwen wi frè m. Kouzen madanm ou? Wi. Wala. Se sou moun anpil wi. Se sou moun anpil wi. Nèg la pa konn sa l ap pale, nèg la nèk antre nan pawòl vòk konsa. Frè m, depi lè misye vin nan kay la la, kay la tèt anba wi baz. Pou mwen di w, e misye rad mwen li mete. E m gon bagay la m di l pa manyen l, li manyen l. Konprann? Men w konnen, kouzen madanm mwen menm, m pa ka tèlman pale mal a nèg la. Talè w pral tande l pral di m gen move jan menn. Men li pa ka konsa menn. Tout kay gen prensip, ou sipoze bay misye prensip. Pale a madanm ou, pale avè l, si w pa ka pale avè l, di madanm ou kòman pou kouzen l lan jis konpòte l nan kay la menn. Men w konnen fi menn, se yon lòt bagay. Si tankou se te kouzen pa m, m pa gen pwoblèm men mwen m te ka pale ansanm avèk nèg la. Men al di misye yon bagay la, ou wè jan misye ye. M ka di l a la, li gentan di madanm mwen, m di l a jiska zèd wi. Ou konprann? Toutafè. An palan de sa, dènyèman m te vin la, m ap mande pou ou la, e misye ki vin ouvè mwen, misye fè m konnen ke ou pa ret la ankò. Kilè? M vin la pou chans, paske ou rele m ou di m ou la ki fè m vin la. Dènyèman m te vin la, m pa t jwenn ou, m frape, kiyès ki vin ouvè mwen? Se misye. Nan moman m t al nan vwayaj la? Sûrement. Paske lè m vini, m vin jwenn misye la. Ebyen, nan moman sa menm, misye vini, misye ouvè mwen, misye di m konsa, kiyès ki Jonas la? Se pa la. Sa w di m la? Pa kwè w di m la. M pa kwè. Talè, talè, rete. Misye di m pa ret la ankò. Misye di m, kiyès ki Jonas la? Se pa la. Ebyen, misye k peye kay sa a. Men, on kesyon menm. Kòman fè w pa rele m ou pa di m sa menm? Monchè, etandone ke m t ap pase nan zòn nan, epi w te di m tou, nan menm jou w ka tounen, m di, ban m eseye tcheke w pou mwen. Lè m rive la, e misye menm. Men non, Gaspard. Mwen menm ansanm avè w nou zanmi se pa pou dat. Si w vin lakay mwen, ou rankontre yon moun ou pa rekonèt li di w m pa ret la ankò. Ou sipoze rele m nan telefòn pou pale avè m. Men, kote madanm mwen te ye? Sa menm, nou te la wi men. Men m pa t konnen m blije bagay sa. M pa rantre nan bagay familyal twòp men. Sa menm m pa p rete non. Mwen pase wè w kanmenm. Bebe, m ap antre. Bon, ou poko fin manje, Jonas? Non, non, m fè manje, men m panse m ka vin manje pita. Lè m fini, yo fenk voye yon mesaj pou mwen la. Kounye a menm pou w manje ou pa gen tan? Ah, kouzen, monchè. Kot sa w pa ka fin manje a la menm? Non, monchè, kouzen, bon, tande m di w pral travay. Vin chita, monchè, pou manje bagay la menm. Dayè, kouzen, fò w manje pou w ka jere kouzin mwen byen. Dayè, kouzin mwen renmen lè moun jere l, lè l frape l. Kòman sa? Non kouzen tande, kouzin mwen konn pale avèm li esplike m li renmen lè lè nèg frape l di. Sa vle di konnen depi piti mwen ma kouzin ti pawòl nou pa sere. E pale l konn pale avèm ki sak fè m di w sa kouzen. Wi konn esplike w ti bagay sa. Konnen e tankou frè a sè n ye lè. Hello mes amours kòman nou ye? Mwen swete ke nou te enjoy ti epizòd sa. Epi tou guys mwen pase di nou ke pa bliye abòne ak chanèl lan, like e kite yon kòmantè pou nou toujou di nou kisa nou panse de epizòd yo. Epi guys lè nou kite kòmantè yo, lè nou pase nou li ti kòmantè yo guys, li ede nou anpil, li ban nou plis motivasyon pou staff la ka toujou travay pou nou. E guys m pase di nou tou ke staff la renmen nou anpil e nap travay rèd rèd pou nou ka toujou lage ti epizòd yo pou nou, pou nou kapab enjoy. E Zazou renmen nou anpil guys. Bizou.